Bonsoir, kote ti bebe lala ki renmen mete peruk boukle menm jan avèm yo? So jodi a m pral montre nou kòman nou kapab curly peruk lan epi kisa nou kapab itilize. Si nou gen cheve nou natirèl tou ki boukle, nou kapab toujou itilize menm bagay lan. So, avan tou m ap fè nou konnen ke cheve sa li sòti nan Souka Beauty Salon and Spa, yo mete l pou mwen nan Souka Beauty Salon and Spa. N ap bezwen sa. N ap bezwen yon po vaporizatè, epi n ap bezwen rens, n ap bezwen dlo, n ap bezwen shine, like, briyans, lwil, m pa konnen jan nou vle rele l lan. Yeah, m panse n ap bezwen sa. Vwala sa. So, n ap mete yon ti rens, yon ti dlo, avèk yon ti briyans nan po sa, epi nou pral vaporize l nan cheve nou. So, rete la pou nou wè kòman pa m nan ap fè. Oh, li glise nan men m. Yeah baby, li glise nan men m anpil wi. Po a, paske kounye a m sot fè l, rens lan kole sou li. So nou pral wè jan ke l ap vini. So n ap just flite l, epi nou antre dwèt nou ladan l. Oh my God, li tèlman rapid e fasil, efikas. So m pral montre nou rezilta talè. Yeah babies, nou kapab kòmanse wè rezilta, ok. Pa bliye ke nou pa bezwen peny, paske pa bliye rens lan ap fè cheve an mou, ok. So n ap just pase dwèt nou, epi n ap kapab defini bouk yo. Nou pa bezwen peny pou sa, pou nou pa rache cheve an. On lòt bagay ankò, lè nou fin mete l, nou pa bezwen pase lwil nan cheve an, paske pa bliye m te fè nou mete briyans lan nan solisyon ke nou t ap fè an, so cheve an ap parèt tou klere. Li p ap gen okenn ti bagay blanch ladan l. So la m poko fin mouye l, m pral mouye l plis paske m renmen efè mouye an. Epi m pral fè danfans lan, etc. Epi m ap vini talè pou m kapab montre nou rezilta final la. M renmen nou anpil, bizou, tann mwen la. La m kapab di ke mwen fini, ok, mwen fikse danfans yo. So, yeah, m pral mennen Laura sòti. Jodi a se samdi, you know, m gon ti lajan k ap grate m. So, m pral nan ti restoran manje, you know, pran yon vè. So, rete la. Alò, pa rete la non. Ale, m pral fè pati 2 an pou nou, kote m ap abiye m. Epi m ap mennen nou kote m prale an pou n ka wè. Ok? So, I love you guys. Epi si nou vle plis videyo konsa, fè m konnen. Petèt ke m te kapab fè yon tuto makiyaj pou nou, byen ke m pa vrèman gen tan. Anyway, let me know guys. I love you so much.